E lè w ap gad Jovenel avèk ti bòt la k nan pye l, avèk ti chemiz lan, w ap wè se yon kongo, se yon peyizan. Se nèg ki vin travay, e travay li vin travay. Li pa vin vòlè. An, pou n ap, pou nou konprann pou n ap dè vòlè nan yon peyi, epi tout chay la se prezidan pou nou bay pote l. Se patizan l pou nou bay pote l pou n ap maltrete l. Bon mwen menm m di yon nèg sa klè. Tout kote m ye sèkèy mwen anba bwa m. Nèg k ap fè kidnaping yo. Jenn gason nou bay zam yo. M p ap tèlman kondane yo. M ap kondane yo nou menm ki pa gen fòs pou nou goumen pou n al nan eleksyon, pou n al nan fè referandòm. Se sa nou bezwen fè. E n ap di yon nèg sa klè. Te mèt se sèl mwen menm k ap kanpe nan peyi a avèk tout kamarad mwen ki se Wadlimithon. Te mèt se sèl mwen menm k ap kanpe nan peyi a. Mwen menm m p ap kache di yon nèg sa. Peyi a pa pral nan tranzisyon ankò. Peyi sa pa pral nan tranzisyon ankò. Tout voryen ou wè nan lari yo, ki se André Michel, ki se Schiller Louidor avèk tout lòt voryen yo, m pa retire, m pa mete ladan yo. Tout nèg sa yo pa pou Ayiti chanje. Nèg ki konnen se yon batay peyi l ap fè nan tèt li, leve men w anlè. Pou m wè si se pa pye ou bezwen retire pou w met pye pa w. Ann gade byen. Si nou pa t fè tout tan sa a, nou t ap maltrete yon popilasyon, fè peyi lòk. Nou panse Jovenel t ap gen nèg ki t ap ka goumen, k ap travay pase l kòm prezidan de la repiblik? E mwen ap di yon nèg sa klè, pa gen asòti de la. Se sant lan nou pran. Jovenel ap pran yon dezyèm manda nan peyi a ankò. E dezyèm manda l ap pran an, se nou k ap fè l pran l. Jan w wè nou t ap plede pale de bannann, nou wè nou te fè l genyen nou an. Wè kidnaping n ap kreye, ensekirite n ap kreye, jenn gason n ap bay zam nan peyi a, on lè y ap wè kote zam sa yo soti. E m di prezidan sa klè, prezidan se mete granmoun sou ou pou mare nèg ki pa chèf ankò. Pa gen kaka konsa. Se mare nèg ki pa chèf ankò. Li pa ka non peyi pou moun ret konsa. Timoun pa ka al lekòl, pa gen sante, pa gen wout, chak bagay k ap fèt, se voye boule, se voye boule. Mesye tout nèg politisyen k ap di yo fò an jeneral nan peyi a. Alawonnbadè, kolangyèt manman nou kite Jovenel travay mesye. Kolangyèt manman nou, bann vòlè. M pa retire m pa mete. Tout senatè yo. Kolangyèt manman nou mesye. Nou fout enève moun non.